kouri ap voye achte dlo. Tout jounen, yon peyi pa menm bon menm, tout jounen ap pede voye achte dlo. Yo bwè dlo pase kout chwal. Kilè pwen an va mache? Kilè briye mouchwa misye? Mwen genlè pa mache non. Se jis si m soti m mete kò m deyò pou m wè kòman sa ye. Mwen m tou pale yo mwen menm. M tou pale yo. Chak jou y ap pede voye m achte dlo chak jou, chak jou menm, menm lejounen yo fout voye m achte. Sa m ap fout dlo a sa? Chak jou yo ap. Mande m mande w èske w rekonèt mwen, w ap di m w ap ban m lamen an menm. M pa bezwen rekonèt ou frè m. Se yon Ayisyen w ye, se yon Ayisyen m ye. Sa k genyen? Kisa w genyen? Ah monchè yon ti kann gaz mwen gen la menm. Ban mwen yon galon menm. Sa w pote ladan l la menm? Kann gaz? Monchè oh. Mesye mesye. Sa w ap pale menm w ap, w ap, w ap. Konbyen gaz ou bezwen epi w ap pale konsa menm? Ah bon w gen kòb sou ou la? Oh. Sa k genyen menm? Kòman w ap lage galon sa la menm? Baz, se yon ponpis ki kouzen m anlè a. Ki sòt ponp anlè a. Kounye a, yo di pa gen gaz, epi depi yè swa m ba l galon an mwen, epi l kite ti gaz la menm. Si w ap pran l, pran l. E vann mwen ta pral vann li, si w ap pran l. Monchè. Zanmi, zanmi, èske w ap pran l? Ou gen kòb pou pran l? Konbyen w vle lage l patwon? Ou mèt ban m 200 dola vini m ba ou l. Oh! M ap ba ou l a tout galon. Sa bèl mwen menm. A, 200 dola. Si w pa ka pran l, di m vire do m m ale non frè m. 200 dola ye pa 500 dola. Kanpe, kanpe, ann pale, ann pale. M pa nan vann pale, se yon dil cho li ye, se yon e pote m t ap pote l ale pou 300 dola. Si w ap pran l pou 200 kòm m toujou nou la, ban m 200 m ba ou l frè m. Men sa k genyen menm, m ap deside pran l wi, m ba ou. Oh men, si w ap pran l e kòb ou pou ale frè m. Sa bon frè m. Talè, talè, ban m gad si bon. Non, ban m gad si bon. Ok monchè. An mwen jan kou la kou divalye a sou. Pa gen pwoblèm monchè, pa gen pwoblèm. Yo. Men ok, pa gen pwoblèm frè m, mèsi bokou. Pa bay machin nan anpil gaz non pou l pa fini vit. Non, pa gen pwoblèm. Pa gen gaz non papa. Mèsi papa. Yeah. Se, ou wè nan peyi sa si w pa entèlijan mesye. M vann galon dlo a pou 200 dola wi. Bon, moun yo te ban m 15 goud pou m achte galon dlo a. Kounye a m vann li pou 200 dola. Konbyen fanmi m yo ye la? M ta fè pou yo la. 1000 goud. M ap ba yo 50 dola achte 6 galon ladan l oh. E mwen ki fè dil mwen, galon tenten. Yo te ban m 15 goud pou m achte yon galon dlo, m vann galon dlo a pou 1000 goud! Ah! Afè gaz sa mesye, m pa ponpis kounye a m ap vann gaz. M al chanje kòb mwen. Oh! Se 1,33 m bay. 44, 33, 46. Ki fout radòt sa? M ta fout jwe bòlè. Papa!